Bon, sa gen la tout moun, m ap di nou ankò byenvini sou chanèl mwen an. Mwen swete ke tout bagay te byen pou nou. Jan nou konnen deja, non pa m se Leika. E videyo mwen pote pou nou jodi a, nou pral pale de diferan bagay ke ou menm ou pa dwe fè lè ou gen kleren nan sistèm ou. Avan m kòmanse a videyo a, m ap mande pou nou abone a chanèl la, lage yon kòmantè, like e pataje videyo a a fanmi ou, a zanmi ou, mari ou, madanm ou, matant ou, tonton ou, kouzen ou, kouzin ou, ti sè ou, ti frè ou, tout moun an jeneral. E swiv nou sou Facebook, TikTok, Twitter ak Instagram. San pèdi tan, ann kòmanse a videyo a. Nou deja konnen lè nou gen kleren nan sistèm nou, nou pa panse klè. Lè w ap soti, toujou fè plan ak zanmi w yo pou nou gen yon etadespri ki klè. Si n ap soti ak entansyon pou nou bwè, planifye sa depi byen avan. Planifye kiyès k ap kondi. Si se Uber oswa taksi n ap pran, planifye tout bagay sa yo depi byen avan. Sove vi w depi kounya pou w pa youn nan moun ki pèdi lavi l jis paske tèt li te di. M pral ba nou 10 bagay nou pa dwe fè lè nou gen kleren nan sistèm nou. Premyeman, pa kondi. Si ou ta gen pou w ale lakay ou e ou gen kleren nan sistèm ou, repoze w pou yon ti tan, oswa lave figi w pou w retire kleren an sou nan sistèm ou, tankou ou bese level ke li ye a. Paske si ou ale kondi pandan ou gen kleren nan sistèm ou, 1, polis ka arete w nan wout ou epi kounye a la ou vin gen yon DUI. 2, ou fè yon aksidan ou pèdi lavi w. Sa vle di sa pa yon bagay ke nou dwe fè si w gen kleren nan sistèm ou pou w ap kondi. Dezyèmman, pa ale fè sèks avèk yon lòt moun pandan ke ou gen kleren nan sistèm ou. An demen ou ka regrèt li e moun sa li menm tou, si w se yon gason, kounye a la fi ke w al fè bagay avèk li an, li ka blame w di tankou ou vyole l. E lapolis oswa nenpòt lòt moun yo, y ap kwè l. Paske ou te gen kleren nan sistèm ou, ou pa konn kisa w t ap fè, ou pa konn kiyès ke w rankontre sou chimen w. Pa ale fè bagay avèk enkoni si nou gen kleren nan sistèm nou. Twazyèmman, pa gen zam sou nou. Kounye a la, ou vin, ou gen yon zam, ou gen kleren nan sistèm ou, ou pa panse klè deja. Kounye a la, ou rale zam ou, ou soti l, ou tire yon moun. Oswa ou ka menm tire tèt ou. Sa vle di, se pa konseye pou gen yon zam sou ou. Si w ap soti avèk zam ou, kite zam ou lakay ou. Pa mache avèk li, paske sa li menm tou, ou ka fè vi w nan prizon, jis paske ou te fè yon stipidite. Katriyèmman, pa rete bò ankenn zouti ki file. Lè m di ankenn zouti ki file, pa rete bò kote kouto, oswa manchèt, oswa lòt bagay moun yo konn siye planch yo. Paske ou sou, ou pa panse klè, nenpòt bagay la ou wè l, w ap jwe avèk li. Kounye a la, swa ou koupe youn nan venn ou yo, swa ou koupe kou, ou pèdi lavi w. Mezanmi, lè nou gen kleren nan sistèm nou, gen anpil bagay pou nou evite. Senkyèmman, anpil moun toujou panse melanje kleren avèk dwòg se yon bagay ki fun ke l ye, se yon bagay ki cool ke l ye. Men non, non. Lè w melanje kleren avèk dwòg, sa li menm li ap afekte sante w e li menm ka ba w yon heart attack. E ankò, ou ka overdose ladan, ou tou mouri. Yon lòt bagay tou, si ou menm ou ta gen nenpòt maladi, ou renmen bwè kleren, pa pran medikaman w avèk kleren, li pa bon. Spesyalman lè yon moun bezwen dòmi, li al pran grenn pou l dòmi yo, epi li melanje l avèk kleren. Ou ka tou rete nan kabann ou pa janm leve ankò yon demen maten. E sa k fè yo toujou di w, pran medikaman w avèk dlo, oswa yon ji, pa avèk kleren paske melanj lan pa bon. Sizyèmman, pa tèks yon moun ke w renmen oswa ke w gen yon crush. Paske lè tèt ou klè, se charman, ou pral ekri moun nan yon bann bèl pawòl. Kounye a la, ou sou. Ou pral ekri moun sa yon bann pawòl ke petèt ou te kenbe sou kè w, ou pa t janm di. E kounye a la, swa yo vin fè ou menm avèk moun sa vini pi close, oswa sa tou gache. Lè w sou, ou pa rete bò telefòn ou. Paske ou plis ka fè bagay stipid ke w. aji nòmalman tanke yon moun ki pa gen kleren nan sistèm li. Sentyèmman, pa fè pwomès. Pwomès se yon bagay ki sakre ke l ye. Depi w di yon moun ke w ap fè tèl bagay, fòk ou fè l, paske ou bay pawòl ou. Lè tèt ou klè, wi w ap sonje ke w te fè tèl pwomès. Men w gen kleren nan sistèm ou. An demen maten, ou p ap sonje ke w te di tèl moun, o wi, m ap mennen w tèl kote. O wi, m ap ba w tèl sesi, m ap fè tèl sela pou ou. Sa vle di, lè w gen kleren nan sistèm ou, ou pa fè ankenn pwomès. Uityèmman, ou pa ale tcheke imèl travay ou. Sa se yon bagay ki vrèman stipid ke li ye. Pase ou tou di moun yo ke ou vle pèdi travay ou. Pase ou pral tcheke imèl lan, swa moun yo voye yon bagay, w al reply, oswa w al reponn youn nan imèl sa yo, e tèt ou pa menm fin klè menm, ou voye tenten. Kounye a la, bòs ou, oswa nenpòt lòt moun nan, coworker ou, moun ke ou travay avèk li an, y ap revoke w. E se ou ki chèche l, paske w al siveye sa imèl travay ou ap di, epi kounye a la ou menm, antanke bon macho, antanke bon demwazèl ou, fanm dafè ke ou ye, w al reponn. Bon, pou nevyèm bagay, se yon bagay ke anpil moun toujou fè. Lè w gen kleren nan sistèm ou, pa dòmi nan nenpòt plas piblik lan. Pa al dòmi nan tren, pa dòmi nan bòs, pa dòmi nan machin. Paske pou m byen di nou, lè w nan bòs avèk tren, ou gen yon stop, ou gen yon kote pou w kanpe, pou w soti, pou w ale kote w vle ale a. Kounye a la, w ap dòmi, e sa ka rive ou menm ou pèdi stop lan, oswa yon malfezan pase, li fè yon zak sou ou. Swa w pèdi bous ou, swa w pèdi tout afè w ki te enpòtan pou ou, jis paske ou menm ou te neglijan, ou t ale bwè kleren pandan ke ou nan yon plas piblik, oswa w ap dòmi nan lari. Li pa bon. Ou gen kleren nan sistèm ou, w ap dòmi sou yon ban nan lari a. E gon solèy cho ki ap bat ou. Kounye a la, lè w leve, swa w gon boule nan kò w, e sa tou li pral sechre po w. Pase solèy la li menm l ap dezidrate w. E lefè ke w ap dòmi nan plas piblik lan, rive yon moman moun yo ap stop. E kounye a la ou menm, ou pral fè yon jan pou w retounen kote w te dwe ale a. Sa vle di, sispann dòmi nan plas piblik, nan tren, nan bòs, nan machin, pandan nou gen kleren nan sistèm nou. Dènye bagay mwen pote pou nou jounen jodi a. Mezanmi, tanpri, fanm ki renmen fè manje yo, oswa gason ki renmen fè manje yo, nan nenpòt sikonstans lan, pa ale fè manje. Paske ou deja p ap panse klè, ou ka pran on microwave pou on fou, kounye a la, ou brile kay la, ou mete dife, e sa ka fè tou ou mete lavi pa w an danje. Paske ou p ap konn ki diferans ant on fou avèk on microwave e kisa pou mete ladan yo. Sa vle di, medam e mesye, pwoteje tèt nou, pa gen moun ki pral pwoteje l pou nou. Se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Kleren fè moun fè anpil move bagay. E sa konn rive tou, nou pèdi lavi nou jis paske nou pa gen yon etadespri ki klè. E nou pa t planifye ki zanmi ki ap mennen m lakay mwen si m ap bwè jounen jodi a. Oswa ki moun ki pral ede m si mwen menm mwen gen kleren nan mwen. Si w ap soti a yon gwoup zanmi, chita pou nou di nou gen entansyon bwè jodi a e si tèl moun pa vle bwè, se moun sa k ap kondi. E si tout moun gen entansyon pou yo bwè, fè Uber nou oswa yon taksi. Paske se ou pou pwoteje lavi w. M pa ka pwoteje l pou ou, fanmi w pa ka pwoteje l pou ou, lòt zanmi w yo pa ka pwoteje l pou ou. Se ou k konn kisa lavi w vo e se ou menm ankò pou pran lavi w an chaj e pa kite kleren fè nou fè nenpòt bagay. Se te Leïka e se te yon plezi pou m pataje sijè sa avèk nou. Merci et au revoir.